mes amours, kòman nou ye mes amours, kòman nou ye mes doudous, m espere nou tout anfòm. Jodi an la, kòm n ap gade la, nou wè m gen 2 bèl kawòt la, m gen yon piti, yon gwo, donk se mwen te pwomèt nou ke m ap pote astuce pou cheve pou nou sou chèn sa. E mwen gentan jwenn anpil moun k ap mande mwen sa, ebyen mwen pote l pou nou jodi an, ki se lwil kawòt. M ap montre nou 2 fason kòman ke nou kapab fè lwil kawòt nou pou nou sèvi. Lwil sa, e nou konnen kawòt, li gen vitamin A ladan li, li bon pou po, epi li bon pou cheve tou. Donk nou kapab itilize lwil lan sou po nou, sitou le swa, paske si nou sèvi avèk li lajounen, l ap fè nou bwonze. E anplis de sa, n ap itilize li nan cheve nou tou. Ebyen, san m pa pale anpil, san m pa pèdi tan, an nou kòmanse ansanm avèk astuce sa, mes amours. Jan nou wè l la, mes amours, mwen genyen yon rap la pou m kapab rape kawòt mwen yo. Ebyen, m ap kòmanse rape kawòt yo. Mete sa la. M ap rape kawòt yo, mes amours. E mwen te bliye di nou sa, mwen te gentan byen lave kawòt mwen yo, byen avan ke mwen rape yo, byen avan ke m te mete yo nan asyèt sa, m te gentan lave yo epi m te seche yo tou. M te byen seche yo. Donk, fòk nou byen lave yo paske se yon lwil nou pral itilize sou po nou pou li pa ba nou pwoblèm avèk cheve nou. N ap rape li. N ap rape kawòt nou an. E mwen te bliye di nou lòt bagay, mes amours, nou kapab remake ke mwen pa epliche kawòt mwen yo. M pa epliche yo, mwen itilize yo avèk tout po kawòt la. M byen lave yo, m byen netwaye yo. E m pa, paske m p ap retire po yo, e po an li gen antioksidan ladan li. Beta karotèn ki vrèman bon pou po nou. Donk m pa ka retire l pou m jete l. Mwen fin graje piti an, kounye a la m pran gwo an. Depi kawòt ou byen lave, ou pa bezwen retire po kawòt lan. Mwen fin rape 2 kawòt mwen yo, mes amours. M fin rape tou 2 kawòt mwen yo. Men sa ke li ban mwen. Ou kapab itilize 2 lwil. Ou kapab itilize lwil kokoye ou di mwens lwil oliv. Men mwen menm, m ap itilize lwil kokoye an de preferans. Kòm se 2 fason mwen di nou ke m ap montre nou pou nou fè li, ebyen m ap divize kawòt mwen an an 2 pati. M ap divize l an 2 pou m kapab montre nou tou lè 2 fason. Kounye a la nou pral pase nan premye fason an. Mentnan n ap kontinye, mes amours. M ap mete, kisa ke mwen fè? Mwen mete pwèl sa sou dife, epi m ap mete un peu lwil ladan. Lwil m pral fè, e lwil kawòt mwen an. M ap ajoute kawòt lan ladan. Mwen ajoute kawòt lan ladan, mes amours. Nou bezwen yon chodyè oubyen yon pwèl ki ti jan laj pou tout kawòt nou an kapab jwenn nan lwil lan. Men nou p ap kite li brile e n ap fè sa a fe dou. N ap fè sa. Pou kawòt lan pa brile, mes amours. N ap fè sa a fe dou. De tanzantan, n ap vire l. N ap vire l pou kawòt lan kapab pa brile. Dakò. Dakò mes amours, ban m ajoute yon ti lwil ankò. M ap ajoute yon ti lwil. N ap fè l konsa, de tanzantan n ap vire l pou kawòt lan pa brile paske nou pa vle l brile. Gen yon lòt fason ankò ke nou kapab reyalize lwil sa, m ap vini ansanm avèk li pou nou nan yon lòt videyo paske si pou m ta fè l an 3 fason an, videyo an ap twò long mes amours, m ap pote l pou nou nan yon lòt videyo. Yon lòt fason ke ou kapab fè lwil kawòt ou. M ap kontinye mes amours. Veni, m ap etenn dife an kounya paske li bon. Lwil kawòt mwen an prè la. Prèske prè. Jan n ap gade la mes amours, mwen pase nan yon lòt etap la. E kawòt mwen an te gentan fin kuit nan lwil lan, nan lwil kokoye mwen an, ebyen m ap koule kawòt mwen an. M ap koule lwil kawòt mwen an kounya. Si ou vle, ou kapab koule li nan yon ti twal. Nan yon ti twal pou pa genyen, petèt pou pa rete ti pay e kawòt nan lwil lan. Paske ou konnen pay kawòt ka pase nan lwil lan. Men mwen menm m pa fè sa paske li pa deranje m. Li pa deranje m e paswa m nan. Je l pa twò gwo. Ok. Mwen fini avèk, m fin koule, m fin koule tomat la. Pa tomat non, men m di tomat. Mwen fin koule e kawòt lan, lwil kawòt lan. M gen ti boutèy sa a ke m pral vèse lwil mwen an ladann. Men lwil kawòt mwen an mes amours, n ap gade kòman li bèl. Li vrèman bèl. Se konsa l fè po bèl tou. Se konsa li bon pou cheve w. Bon, bouch boutèy mwen an tèlman piti mes amours, m pa konnen kòman ke m pral fè vide l la, men m pral chèche yon fason kanmenm. M ap itilize e ti aparèy mwen sa. M ap itilize li, m pa konnen si m ap reyisi. Men se nan boutèy sa m te vle mete l. M ap fè yon fason. M ap Ok, mwen reyisi. Nou wè m te kite li poze. Men dezyèm fason ke m pral fè l la, mes amours. Jan m te di nou an, se te de fason m t ap fè l pou nou. Men dezyèm fason an, mwen gen bokal sa, yon bokal kristal, se avèk yon bokal kristal pou fè l. W ap ka fè l avèk bokal plastik. Mete l ladan l. Mentnan m ap vide lwil sa a ladan l. Menm lwil kokoye a. Vide l ladan l. Nou pral wè kisa ke m pral fè. Ann ale. Ok mes amours. Mwen te gen dlo sa ke m te mete bouyi. M te mete dlo sa bouyi. Paske se o ben mari ke m pral fè l. Bon bout tan l ap bouyi la. M te prèske bliye l. Ebyen m pral mete bokal lan. M te sot mete lwil lan ansanm avèk kawòt lan. M ap mete li nan, m ap kite li fè anviwon 20 minit la, epi apre sa, m ap vin ladan. 20 minit mwen an te rive mes amours, mwen te retire lwil mwen an nan dife a, o ben mari an. Ebyen, m pral koule lwil lan. M pral fè menm jan m te fè talè a. M ap fè menm jan. M ap koule l. Bokal la cho. Ok. Depoze w ap. Kounye a, mes amours, m ap fè menm jan. M ap koule l. M ap koule lwil mwen an. Lwil kawòt mwen an. Pa bliye abòne ak paj lan, ou menm ki fèk kwaze chèn sa, m ap mande w pou abòne, pataje videyo yo pou mwen. Ok, kounye a mwen fin koule lwil mwen an. M ap prete menm aparèy sa a ke m te prete talè a. M pral vide lwil mwen an ladan. Nan ti boutèy sa. Ay! Li twò plen. Ok. Mwen fin koule lwil mwen an, mes amours. Kounye a kisa m pral fè la? Mwen genyen egwi sa a, m te sterilize nan menm dlo bokal mwen te oben mari an. Mwen genyen vitamin E sa a ke m ap pèse li ansanm ak egwi an, men m te sterilize egwi an. Epi m ap mete li ladan. M ap fè menm bagay lan pou lòt lwil lan. Mwen itilize 2 vitamin E. Mwen bouche lwil mwen yo, mes amours, mwen bouche yo. Yon ti konsèy zanmi m yo avan ke m ale. Nou konnen pou nou genyen bèl cheve, pou cheve nou pouse, pou cheve nou pa kase. Donk pou nou gen bèl cheve, fòk nou gen yon alimantasyon ki ekilibre. Depi alimantasyon dezekilibre, ou pap gen bèl cheve. Nou konnen alimantasyon an, li fè enpak sou tout kò an. Donk, nou bezwen vitamin B8, B5, pa egzanp, k ap ede devlopman folikil pile yo. Epi nou bezwen zenk tou. E pa egzanp, n ap jwenn zenk lan nan fwi de mer yo, tankou pwason, n ap jwenn zenk ladan l. E vitamin A, nou konnen li fè cheve an briyan, li fè cheve nou soup. Pa egzanp, n ap jwenn li nan epina, fòk nou manje amann tou. N ap jwenn li, kawòt lan, m konnen gen anpil moun ki pa renmen manje kawòt. Se pa sèlman pase lwil lan nan cheve w, men fòk ou manje kawòt lan tou. Fòk ou manje kawòt tou, e fòk ou byen, depi w pa byen nouri, cheve w ap toujou, ap fasil genyen ti pwoblèm. Donk se ti konsèy sa a ke mwen te vle pote pou nou. Jodi a m te vin montre nou 2 fason ke nou kapab fè lwil kawòt nou bio pou nou sèvi. Donk, lwil kawòt la ou kapab itilize li, ou kapab aplike li nan cheve w, ou kapab aplike li sou po w tou. Donk, se videyo sa m te pote pou nou. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo de bèl resèt.